Bon, sa vle di ou rele m la pou vin pale de kalite rad m mete a, Yeah, baby, mwen m rele w pou nou antann nou, cheri. Kot sa nou te gen la avè kòm diskisyon? Jounen jodi a pou ta di m konsa nou pa ansanm ankò, pou gen t ap met jan de bagay sa yo sou a. Kot sa nou te gen an te gen pwoblèm? M vin la jodi a la, ou rele m nan telefòn vin la, ou wè de rad mwen m pale la. Cheri, ban m di w bagay. Cheri, ban m di w bagay. Bon, nou di bagay. Èske ou prè pou nou frape 6 fwa pa semèn? Èske ou prè pou nou frape 6 fwa pa semèn? Baby, bon m di w bagay. Lèse m pale avè w, lèse m pale avè w pito, cheri. Sa vle di se sa k rèv ou, pa vre? Se sa w gen kòm rèv? Non, non, pa manyen m, ret distans, ret lwen m, ret lwen m. Se frape 6 fwa pa semèn nan, se sa w gen kòm rèv, cheri. Se sa menm, wi. Baby, m rele w, konn poukisa m rele w jodi a? M santi m pa ka viv san ou ankò, ou konn sa? M santi m pa ka viv san ou ankò. Absans ou manke m. Bon, sa m di w la, a kondisyon, èske ou prè pou nou frape 6 fwa pa semèn? Baby, bon m di w, ann kite sa, ann kite bagay sa. N ap pale sou sa aprè. Ebyen, si w vle antann mwen avè mwen, fò w antann nou, fò w asepte sa m vle a tou, wi. Cheri, please, please, n ap pale sou sa aprè, oke? M pa rele w pou jan de, m pa rele w pou nou vin pale sou bagay sa. M jis rele w pou m di w absans ou manke m. M santi m pa ka viv san ou ankò, cheri. Tounen vin jwenn mwen, baby. Ah, ret lwen m, ret lwen m, ret lwen m. Paske w poko prè, ou poko prè. Ta sanble w te tou bezwen van pou al Lagonav. Gade konpòtman w anvè mwen menm. Ki konpòtman sa? Kisa k sou ou la? Se sa k ban m pwoblèm jiskaprezan men. Bon, lòt jou la, si anpeche yon jou ou ta rele m pou m vin la, bon m ap mete yon kilòt m vin nan lari a. Paske m wè, ou gade yon longè rad ki sou mwen la pou di gade sa k sou mwen. Men bon m di w Sa w vle m la, sa w vle di la pou m mache ak yon kilòt, se pa vre? Kòman w panse moun pral kalifye w a yon ti bagay pi kout ke sa sou ou? E sa moun nan gen pou di? Moun nan jere vi li, m ap jere vi pa m. Sa vle di e nan sans sa w bezwen jere vi pa w? M pa viv pou moun non mwen. Bebe ou pa konnen mwen monchè. Eh non m konn sa, men m pa konn sa. Byen lontan m pa konn sa, ret lwen m, ret lwen m. Di m non, èske w prè? Baby bon m di w, m ap panse sou sa. Sa vle di ou konnen m toujou prè pou m satisfè w nan tout sa w vle. Ou konnen m renmen w, pa vre? Gen pou w prè pou w fè, pou w asepte, pou nou frape 6 fwa pou semèn. Cheri, èske w pa konnen m, èske w pa konnen m renmen w? M konn sa men fò w. E sa k fè m ap toujou fè sakrifis pou m rann relasyon mwen ansanm avè w la posib paske m renmen w. Ann wè. W asepte ou non w pa asepte? Baby m di w m ap panse sou sa ok. M ap gentan ba w repons. Oh, bon, w ap panse. Bon, e si m rive lakay la m tonbe pip mouri? Cheri, ou wè pou jan m renmen w nan? Bon, mwen vle repons jodi a la. Ou wè pou jan m renmen w nan, m ap fè tout sakrifis pou m rann sa posib ok. Non, m vle repons jodi a la. Baby, pou jan m renmen w nan, m ap fè tout sakrifis pou m rann sa posib. M vle repons kounya la si w prè. Di m si w prè ou non. Babe, babe, konprann mwen cheri. Konprann mwen. M konprann ou men fò w konprann mwen tou. Ou pa konprann mwen. Kijan m pral fè konprann ou la? M santi m pa ka sipòte ankò. M santi m pa ka sipòte ankò. Ok, m ale. M ale. Kèt mesye sa m pou fè mesye. Baby! Babe! Ou gen kè w ale vre. Yo sak pase menn? Depi maten m leve m pa wè w anndan m pa gen kontwòl ou menn. E m konn jodi a pa jou travay ou menn. Kote w ye menn? Monchè, ou konnen kijan bagay yo ye menn. Mwen pran lari a menn se pou m ka chache kay menn. Men kòman sa ye menn? Ou jwenn kay la menn? Non, m poko jwenn non menn, ou konnen. M ap gade pou m wè kote m ka jwenn yon ti chanm, menm si a yon nèg m kore menn. M ap kenbe a nèg la annatandan toujou paske m santi madanm mwen pa fin alèz anndan kay la menn. Kòman w fè wè li pa fin alèz menn? Konpòteman l menn. Ah ok, men lè w ap chache kay la tou men eseye pale avèk kèk patnè, kèk blan tou menn. Ou konn gen de kay yo pa make a louga menn, ou konn. Pou wè kòman w ka jere sa menn, ou konn. Ou pa bezwen enkyete w non menn, m ap jere sa nan semèn nan kanmenm. M ap jwenn kay, ou konprann? Ok. Menm si sa yon nèg m kore m. Yo, e patnè m ou ye, zanmi m ou ye menn. E pa kounya nan san. Ou pa bezwen fatige w menn. Ou mèt alèz menn. Epi m panse depi jou w la rive w ap jwenn kay menn. Ou pa fatige w baz. W ap travay menn. Ou fò alèz menn. Non, fò m kite la baz. Paske ou wè, fi a pa janm, li pa janm fin pale avè w. Pou l alèz, li pa, li manke alèz, li ka, li di w sa kanmenm, ou pap di m sa, men li manke alèz. Non, monchè, ou konnen fanm menm, bagay sa yo, men. E konn, m ka ret nan yon chanm avè w, mwen avè w, jan n alèz la, epi fanm nan menm pa alèz konsa menm. M panse ke w ap jwenn kay menm, w ap travay kounya, w al alèz kanmenm. Pa kache di w, m pa vle vin pran move jan, baz. Pa gen move jan, monchè, men. W ap chache yon kay menm, tout fwa w jwenn li menm. W ap sòti menm, tout fwa w poko jwenn li menm, w ap rete non. Fanm yo di wi, baz. Depi l pa renmen fòm tèt ou anndan kay la, baz, ou pap ka rete non. Men ou poko jwenn kay, ou pa ka sòti non, ou ka dòmi nan lari a, men m pa ka mete w deyò al dòmi nan lari non, baz. M ka jwenn yon moun m kore avè l annatandan toujou, monchè. M ka plis ede w chache kay, men ki mete w deyò, men m ka ede w chache kay, men jis ou jwenn yon kay, men epi tout bagay se top. Monchè, si w te fè sa, l t ap bon wi. Paske ou ka jwenn yon patnè ki gen de chanm li ladan l, ou ka pale avè l, li ka pran l. Non, men jan m di w la, men m ap ede w chache kay la, men epi. Chilèt, men bay 450 riyal. Pou yo jan m di w la, men yon zanmi, men yon bagay pou yon nèg respekte, men ou konprann, sa ka rive yon nèg pa konn sa k rele zanmi, men yon zanmi, yon 24 mèt, ou konprann. Men jan m di w la, men ou mèt rilaks ou baz, alèz, men epi m ap antre, men, ou konprann. Enben ok, pa gen cho non, pa gen cho, m kanpe la yo. Monchè, fò m soti la kanmenm. M pa renmen konpòtman dam nan menm. Fò m soti la kanmenm. M ap okipe misye k ap pale. Milyonè an kachèt! Ah, sa k regle menm? Ah, nou poze. Sa k ap fèt men, sa k frape? Ah, ou konnen n ap ranse. Ah, monchè, m pa janm wè w depi lè a menn, m pa wè w menn. Ah, frè m, ou konnen nèg gen anpil aktivite menn, gen anpil bagay m ap regle, sa k fè n pa wè menn. Ou konn sa m di w la menn. Twòp pou mwen non, baz. Aprè sa, m pa janm tande bou menm, menm bou ou pa bon mwen, brother. Ou konnen men, kounye a nèg ap frape, baz. Oh, se byen kanmenm menn. Nou resi jwenn travay la. Ya, men, Bèto te fè m jwenn yon ti travay, baz. Kiyès ou di la? Bèto, baz. Eh, malandren sa yo di yo nou bagay li ka fè, mesye. Sa rèd, mesye. Ou gen chans, wi. Non. Gad moun wal nan fèt pou fè w jwenn travay. Ki mirak e bon fanm ni lage nan men w? Ah, ou konnen, misye, m tolere misye anpil, baz. Malgre tou, malgre tou, baz. M tolere misye anpil. Kiyès ou tolere a? Ah, Bèto. Ou wè, misye e big patnè m li ye, mesye. Ala traka, papa. Gen bouch pa e lapawòl. Ebyen talè, talè li pral mete w nan ekip li a. Non, sa ou konnen. Nan lavi a gen tout bagay. Yo, brother, nèg sa yo rele Bèto a frè m, anfen patnè. Gen bouch pa e lapawòl baz. Ebyen, ou konnen bagay yo baz. Malgre tande tout ti bagay men, pa gon moun ki pa gen defo baz. Ou konprann sa m di w la? Men gen nèg ki genyen l twòp baz. Ebyen, pa gon moun ki pa gen defo, nou oblije tolere l jan l ye a. Baz, Bèto egzajere baz. M pap ba w manti, Bèto egzajere zanmi m. Pase wè bon m di w, wè gen kèk bagay m poko janm eksplike w. Wè on jou konsa w ka rive lakay la w mande misye pou mwen, l di w m pa renmen l. Se vi mi, mòd de vi misye ap mennen an brother m pap ba w manti. M pa santi m alèz nan viv nan kay a misye. Kòman kòman w ka imajine w pou w lakay ansanm avèk yon nèg, chak jou nèg a vin a yon fanm diferan lakay la baz? Sa k pou di w on jou l pap vin a madanm moun lakay la baz? Lè l vin a madanm moun lakay la, lè l vin a madanm moun anndan baz. Lòt nèg la menm tou ap chache madanm li, li pa jwenn li, li vini li vide bal sou moun anndan kay la. Menm mwen m p ap epanye baz. Ou konprann sa m di w la menm? Sa vle di jan de malandren sa yo baz ou pa viv nan kay avè yo baz. Ou wè misye frè m li ye, m pa kache di w sa baz. Depi w vin lòt bò a, ou mande misye mwen apati de semèn k ap vini ou pa wè m, m kite kay misye a pou li baz. Kiyès sa? E ou nèg la gen la menn fò w pa ka fè bagay la konsa baz. Yo brother, si misye te konnen mwen l te gen la lè m pale li t ap tande m. E gran frè nèg ou ye baz. Yeah m se gran frè l pa kont chak fwa m pale li pa janm ka tande m menn. Kòman w ka eksplike sa menn yon nèg se m se gran frè yon nèg si m wè w nan chemen ki pa dwat si m rele w m pale avè w m ap rale zòrèy ou omwen w te ka tande m menn. Si nèg la pa ka tande w frè m epi w bay tout bagay yo vag menn m pa ka plis renmen Bertho ke vi m baz. Ou konprann sa m di w la menn misye frè m se vre men m pa ka plis renmen l ke vi m brother. Men an palan de sa baz, ou pa gen mennaj ou? Ah ki pawòl mennaj sa w ap pale m nan? Wè mwen nèg tankou m ka jere fanm baz. Jan de limena sa yo deyò a baz, a kisa m ap jere limena frè m? Ou oblije mennen ti vi. Yo, lè w ap imajine, lè w ap imajine w baz. Ey, pou chay limena. Anfen, m p ap di w rès pawòl yo, si m di w tout pawòl yo, w a gen kontwòl limena. Sa vle di, limena e de malèt li genyen wi baz. On malèt rad, on malèt pwoblèm. Ou konprann sa m di w la non baz? Pase mwen m poko ka pran pwoblèm met sou pwoblèm m gen jounen jodi a baz. M gen anpil pwoblèm deja baz. Kounya pou m al pran pwoblèm on lòt limena met sou lestomak mwen. Yo, e Bèto, e Bèto k ap regle afè limena l, gwo zòtèy li baz. Kite nèg la regle afè limena l. Mwen m pa kapab brother. M pa kapab a jan de moun sa. Men m konprann sa w di a men e gran frè nèg la w ye, ou ka pale ansanm a nèg la, ou konprann. Aranje sa, sa pa anyen baz, ou konprann. Paske nou tout gen ti defo pa nou. Men antouka, yo, zanmi, men ou menm, men ou menm ou pa renmen fanm, li renmen fanm. Brother, antouka, m pa wè sa nou pa, sijè sa, ann kite l la frè m. Mwen m ale frè m nan, n ap kwaze yon lòt fwa brother. Pa gen pwoblèm baz. N ap pale. Lè w rive menn, salye lòt moun yo, mwen granmoun. Ya, ya. Oh! Oh, m panse w t ap pèdi, wi. Ou pran adrès bon, m t ap pèdi. Ou pa egare. Oh, chita nan kay pou ou. Hey. Bon, w di m t ap pèdi, voye adrès ban mwen. Ou pa byen nan tèt ou. Ah, pitit, ou konnen fò n fè blag. Bon, pandan se tan, pandan m ap vin kote w la, m kontre yon ti gason nan wout la, l ap brè l sou. Tenten nèt l ap pale. Tout m ap vin la, l ap fè m ri nan wout la, wi. M ap sonje ak sa l ap di, oh, gade ak kisa ou fè syèl mwen. Ou pa reponn li? M di l ak kleren, ou fè l konn kleren l t ap bwè. Ou bèl tou. Pa di m pa gen moun sou wout la. Ou konnen. Ou pa ka mache twò lèd tou, non. Men gon moun k ap. Ki bò sa? M poko wè moun pa m nan. Toujou? Ah bon? Woy. E ou menm menm, sa w regle menm? Ah, ou konnen. Mwen bliye m nan peyi a nèt. M pa bliye w cheri, ou konn m ta bliye w. Bon, bon pa rele m pou n al nan spò ankò. Kounye a e gwo madanm w ap fè. Ou konnen kounye a bagay yo lè moun pa t gen mari avèk lè moun gen mari kounye a menm bagay. Oh, sa vle di lè moun gen mari yo pa ka soti ankò, ou pa ka fè spò ankò? M pa di sa men jan pou m te gen libète lè m poko gen mari m pa gen menm jan. Men m panse ou ka soti w al fè spò. Mwen ou konnen, li la yon jou, yon jou, li prale. W ap rete w ap manje, se chita manje nan kay la sèlman, ou pa fè spò? Ah non, m pa di sa. Ou fè spò tou wi. Ah mwen fè. Gen bagay pou bwè la, kisa w bwè? Ah m pa bwè anyen, m pa sou sa. Pwochèn fwa lè m tounen. Ben ok. Menm si w fè m wont. M pa fè w wont. Oh, poukisa m ta fè w wont la? Ou konnen mwen depi gon bagay la, nenpòt kote w sere l la m ap pran l. E sa m konnen. Kay la pa lèd menm non. Ou ret nan yon bèl ti kay. Ou konnen, mèsi. Konsa tou m ta renmen pou w jwenn yon nèg ki fè sa pou ou. Li la, l ap vini. Ou konnen tout bon bagay yo, m swete yo pou ou. Ta sanble ou la pou kont ou. Non, m pa pou kont mwen, m ak madanm. Dakò. M panse ou te la pou kont ou. Ebyen mwen el pou ou ka vin salye w. Se sa. Ebyen ok. Cheri! Cheri! Bebe. Vini m pale w m ka fè w salye w zanmi m. Ok cheri, m ap vini. Ok dakò. Bébét anfòm? Anfòm. Ou cheri a pa zanmi entèl ou pa t janm rele m. Ou konnen cheri, m t ap fin pale avè w. Cheri a pa zanmi ki ta konn kay ou bay la. Ou konnen m te voye adrès la pou ou. Ah, ok, ok. Se byen sa cheri, m renmen sa wi. Enpòtan lè de moun zanmi yo toujou ret konekte. M ta renmen nou toujou ret konsa. Ou konnen li se pou mwen, ou di m zanmi avèl, konnen m zanmi avèl jiska lafen. E ou menm Bébét, sa w ap pale? Sa w wè Miyou di w la e sa. Mwen a Miyou nou zanmi lontan. Si zanmi an t ap, si zanmi mwen a Miyou t ap kraze, t ap kraze deja. Men ok, m ta renmen nou toujou rete konekte konsa. E cheri eskize zanmi w lan, al pran kepè mwen silvouplè. Ah ok. Piga w mete m mal alèz non. Lakay ou, lakay ou. Ou pa mete m al pwoblèm. Ebyen, wè bèl kote zanmi w la viv, ou t ap nan plas sa w pa la, ou t ap fè stil pa sa. Sa k pase w la? Pa grav cheri, m te jis demontre w kòman vi w t ap bèl. Ou pa konnen se mari zanmi m ou ye? Kòman sa cheri? M pa sa m di w la grav non. M ap rele Miyou pou ou wi. Silvouplè cheri. Men non cheri. Sa ye la? Pa grav. Bébé, sa ye la? Pa gen. Ou pa alèz? Pa gen non. Ok. M ap vini cheri. Ok. Ap tann ou mize. M ap vini. Bébé m ale, m pa di m ap gentan jwenn ou la. Non, ou p ap jwenn mwen, m ap ale. Ok, yon pwochèn fwa kanmenm. Dakò. Dakò. Sa pase menm? E ou pa alèz pandan m te kite w chita avèk mari w? Non, m pa gen pwoblèm. Paske m di w ouvè kò w, men w pa ouvè kò w. Konnen. Men pa tout lè pou w ouvri kò w, fò w poze w tou defwa. Men lakay mwen, depi lakay mwen ou vini fò w ouvè kò w. Men m konn ouvri kò m deja, mi. Ah non, ah, e pa menm jan, m pa renmen sa. Pa gen anyen. Antouka, m pa pran sa nan men w ankò non. Dakò. Bon, pandan se tan m p ap rete non. Ou gentan ale? Ah, mwen m gen kèk bagay m pral pase fè. Ah, jan m gentan kontan la, pou nou prale kite m la pou kont mwen. Yon lòt lè m ap vini m ap fè plis sa. Ok. Dakò. Ou konnen pòt ouvè pou ou chak jou. Dakò. Dakò. Ay, dakò. Kèt. Jan m panse misye pral ban m kòb sa la mesye. Misye gen kè misye fè m sa. Bon kisa m dwe fè menn èske m mèt pa prete moun kòb ankò? Hein? Pou dat pou nèg la dwe m 2000 reais pou nèg la pa janm ban m kòb sa? Kèt mesye. Antouka. Ah bon? Se la, se la ou abite? Kòman ou ye? Mwen byen. Sa va? Bon, tankou menm menm, e nèg lari yo ye, chak kou m ap soti fò m kwaze avè w menm. Non men, e pa sa, kòman sa nèg lari yo? Wi. Men, ou wè bagay lan? Cheri, wè jodi an, tout bagay ap fini. E sa w twòp manti. M fè 30 minit ap pale ansanm avè w nan telefòn, kòmsi m ap jwe avèk santiman m. Men cheri, fò w wè bagay yo, gade, ou pa t vle di m ki kote w rete, gade kòman n kwaze. Sa vle di wè l, sa fò w gentan santi sa se desten k ap mennen nou. Si w wè jodi a nou ka kwaze. Donk, papa nou ap fè kòmsi rebèl epi desten ap kondwi nou. Bon bagay yo. Ah, m te gentan di w deja m gen mennaj, lè fini kay sa se pa kay mwen, se jis yon zanmi m vin wè. Ou still ap bay manti bebe. Oh, poukisa m ap bay manti a la? Ou kwè sa? Ou wè gen manti ekri nan fwon m? M pap ba w manti. Ou wè, avan yè m wè w yon kote. Mwen kounye a yon lòt kote ou wè m la wi. Tande, m wè yon kote m wè yon dam k ap penyen tèt ou. Di m manti, èske se pa t nan studio kòmsi yon studio k make, m bliye jan l make ankò wi. Ok, ann serye. Di m èske se pa nan studio ou te fè cheve a? Non, se pa t nan studio m t ale. Ou t al penyen, pa manti. Bon, mwen m te wè w. Se jis lakay mwen m te rete, e pa t mwen w te wè a. Ou vle m di w avèk ki rad ou te ye? Ak ki rad? Ou te ansanm avèk yon mayo blan. E sesi ou te gon ti valiz woz nan men w. Oh. Bon jan w te fè wè m, epi w ap mache espyone m. Bon ba yo. Sa vle di ou wè l, m pa ka ba w manti cheri. Gade, wè m ap veye w tout kote. Plis avè ankò, m te wè w ap mache yon kote, epi ta sanble w frape moun nan. Ou konprann sa m vle di w? Epi nèg ap fè diskisyon avè w, ou konprann sa m vle di w? So m te tou la ap veye w. Ou konprann sa m vle di w? M t ap sèlman tann pou misye ba w kou oubyen fè yon bagay sèlman, epi pou ta kwè kisa k t ap rive misye. Men m toujou ap veye w tout kote w pase cheri. Se bon? Ah, sa pa dwe fèt non. Ou gen dwa ap veye m konsa, lè fini m pran move kou wi. Ou pa sispèk sa? Si m pran yon move kou, l p ap deranje m. Ou konprann sa m vle di w? M ap pran yon kou pou yon moun ke m renmen. Ou konprann sa m vle di w? E, Manuela, m p ap ba w manti, m renmen w anpil. Depi, so, franchman, man. Enben dezole wi mesye, m te gentan di w deja m gen mennaj. Sa w ap bay manti a? Oh, poukisa m ap bay manti a la? Sa w ap bay tout manti sa yo cheri? M gen deja di w, manti pa rete nan fwon m, m gen mennaj, tout sa m di yo se verite. Si w vle kwè, kwè, si w pa vle kwè. Ou pral wè, vizaj ou make strès. Ou santi kòmsi w gen yon ti strès. Ban m chans pou m antre nan vi w pou m chase tout strès sa yo. M santi w gen ti pwoblèm k ap trakase w nan lavi. Ou si, ou tande, men m santi sa, fizikman m santi sa. Kòmsi ou ka pi bèl toujou, ou konprann, ou ka viv yon lòt fason. Ban m chans lan, silvouplè. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Ay. Bon, m vle chanje vi w, ou konprann? M konprann, m ale. N a pale apre. Arèt cheri, ou pa di mwen anyen non. Non, w a rele m, n ap pale. Kouman w ap rele w la? Arèt cheri. N ap pale, ou mèt rele m, m ap pale serye avè w. Ok. Comme l'amour commence par la haine. Pa gen pwoblèm. Ti gòl men moun ou tande? Anyen sa. Mwen pou jwèt. Wi. Mwen pou jwèt. Mwen pa ta konn bagay serye vre. Wè jodi a la, swa m manje w oubyen w manje m. Fò m degaje m kite la wi menn. Paske m wè manzè mare menn. Yon moun ap pase la yon sèvyèt, yon moun ap kontwole konsa, ap kouri antre nan douch. Sa pa bon pou mwen. E m te gentan wè manzè pa alèz. M te gentan di nèg la sa, l te di m non, m mèt fè yon ti poze la toujou. Fò m degaje m kite kay la kanmenm. Bagay la pa fè m plezi menm ditou. Kounya la, e si pa egzanp m te chita devan douch la, li pa t ap janm soti nan chanm li an? Ouch, mezanmi. Sa gen la cheri? Oh, ou touye m, ou ka pa wè? A kisa m touye w? Ak rezon. Ouch. Ouch, mezanmi. A kisa m touye w la? Oh! Cheri, sa gen lon wòch, pa tout bon. Mezanmi. Sa k wòch la? Chut. Ouch, mezanmi. M genlè resi jwenn. Sa sa vle di wòch? Oh, e pa wòch. Mezanmi. Yo kesyon di nèg lèd tou gen bòn nan. E verite wi. Mezanmi. Non men pa ka gen tout defo nèt non. Wouch. Ap gen youn ki bon kanmenm. Mezanmi vit la touye m frèt, touye m frèt. At pou sa la, m te ka di w non, si freo pa ret la jenou a la, la met la cho la, nonm sa pran m pòt jalou nan mounda l. Depi lè m fin kite vye nonm ni an mwen cho nan kò m. Mezanmi, pati fè m mal. Ou pa ka pa la sou bagay la di w l fè m mal ou lage nan pwent lan la. Wouch. Sa sa vle di si freo pa ret? Ah, sa ki te la non. Wap gen pwoblèm pou sa. Ou konnen lè l vini l ap fè jalouzi avèk vye nèg m te kite a. Wouch. Sa nèg la te konn fè pou li konsa? A pou konnen gason. M te tenis, li ba l tenis wouj, li te ba l 200 dola. Afè kaka. Sa pa anyen, mwen m ka ba l plis ke sa wi. Wouch, ou menm, wouch. Sa pa yon pwoblèm. M pa kwè m ap bon dezyèm bagay, ou touye m frèt ou. Sa vle di m pa byen jere w menm? Pa, ou jere, ou gen jere dèyè. Wouch, tankou m ban m bagay wi pitit. Kilè w ap pran bagay ankò? M poko, m poko, m pa konnen m ap. Non fò w pran bagay. Pita pou ka vin abitye avèk bagay la. Pita ankò? Wi, ou dwe fè swivi swivi pou ka abitye avèl. M ap fou, m ap mouri si pa sa. Mèsi. Antouka pitit, Mistè Fabio, w pa pot non pou granmesi pitit. Oh! Antre! Antre! Oh, sista. Gen la freo. Zanmi sa t gen la? Anfòm. Anfòm. Son nèg ou konn wè wi. Mwen menm ki kote? Konn wè ankò. Ann kite sa. Ok. Sa misye ap fè la? Tout nèg ap fè jalouzi. Kouman nèg sa ye pitit? Lè fwa nou met la pou vini. Pa menm sezi konsa. Li gen bagay sou fwon w wap konn. Ah, avanse zanmi pou ti chita men, avanse. Ti chita la. Chita wi. Sa ka fèt menm? Mwen ap souke tèt ou san rete, sa pase? Ah, konn nèg poze yo. Ba yo deja. Pa menm genyen non, ou konn jan bagay yo ye. Estil mwen, non, estil mwen, bòdè. Non, ou pa ka souke tèt ou san rete, non. Non. Li pa bon pou ou. Pa gade al bòdè, pa e konsa. Konsa. Danola, sa mesye sa ye pou ou? Oh, ou konn chita avèm sa li ye pou mwen? Zanmi m li ye? Oh, sa w gen w pale fò konsa? M pa konprann anyen menm non mwen. Anben, timoun mwen! Sa w gen cheri? Mwen pa di bagay non. Kisa? Mesye m sa fè konn li vini. Lè mesye sa dem li vini, m pral petèt mwen m pral studio li vin dèyè m pou vin nan studio. Nan lè sa, kilè li la ou konn Kisa ankò? Ou konn ouvè lè sa? Li vin pale avèm, ok vin pale avèm, dezyèm nan la vin dèyèm se pou n sòti. An, jan n chita la, jan mwen chita la, li vin pale avèw, konsa moun konn pale a moun? Gad kouman mesye a poste byen poste ou ap ouvè kòw. M pa konprann anyen Danola. Ranje pye w. Danola, fè m konprann ou. Men, sot men, men m retire pye m. M mouri a men m retire pye m. M mouri pou sa men m retire pye m. A di kounye a mwen pou vin fè w retire pye w nan fouk mesye a? Ret, kisa w genyen? Bon, mwen menm m pa wè kisa la ou pa konprann nan la. Mwen di w deja, Mesye a se penyen m pral penyen. Li rele l vini pou di se pou m ka vin dèyè m demen maten, pou m ka petèt mwen m ka al travay lendi. Sa w genyen ankò? Bon m di w, kiyès moun ou pral penyen? Mesye a oubyen yon moun ou pral voye pou mesye a? Wo, l ap mennen m al penyen. L ap mennen w al penyen ou menm? Wi, ki lè w te jalou konsa? Ala moun nan l genyen, li gen yon zanmi l ap fè zanmi l lan penyen m. Sa w genyen la menm? M gad. Cheri. M konprann. An? Vye nèg lèd sa, menm gade misye pa ka, sa ka mennen w al penyen Danola. Kòman l ap fè mennen w? Pote l ap pote w oubyen? Ou konn mesye a?